Nan videyo sa, m ap pataje kijan ou kapab analize pou wè èske ou kapab afford pou achte yon bagay ki pa yon nesesite oubyen ou jis ka peye pou li, men ou pa vrèman ka afford li. E lè m pale de afford lan, m ap pale nan sans ke ou kapab achte bagay lan san ou pa afekte lòt aspè nan vi finans ou. Kidonk, ou pa afekte lòt bagay ki sanse priyorite nan vi finans ou. Se sa m vle di pa afford lan. Ok? So, ann ale! Tout zanmi fanmi yo, byenveni nan Mindset Dream, kote ke nan chanèl sa n ap pataje enfòmasyon sou finans, sou biznis e sou edikasyon. Si se premye fwa w pase nan chanèl la, nou di yon welcome spesyal e ou kapab subscribe depi kounye a la pou fè pati kominote sa ke n ap bati an. E ou kapab like videyo a tou pou sipòte chanèl la. Ok? So, 6 years ago, mwen achte machin BMW sa pou madanm mwen. E se te yon jès ke mwen te fè jis pou remèsye madanm mwen pou sakrifis ke li fè pandan mwen te nan kolèj, m t ap eseye fini kolèj, li menm li t ap travay vrèman di pou l vrèman kenbe, m kapab di, the household, ok? So, kidonk, lè m fini lekòl, ke m gen mwayen kounye a la, m te deside achte machin sa pou fè kè l plezi. E li te fè kè madanm mwen plezi, ok? But, kounye a la, m ap gade li oubyen m ap analize l nan sans avèk eksperyans oubyen konesans ke m genyen de finans kounye a la, m ap gade, was that a good move? Oubyen te gen lòt move ke m te ka fè ki te ka toujou fè madanm mwen kontan oubyen pi kontan toujou san ke m pa t riske. An reyalite, lè m analize machin sa, m vin twouve ke depans sa, se yon depans ki te vin koke nan gòj mwen. Ok? Lè m di koke nan gòj mwen an, sa vle di, mwen te ka peye machin nan san pwoblèm. M pa t gen difikilte pou m peye machin nan. Men, se yon lajan nan kòb ke m t ap touche ke m vin bloke avèk machin nan, ke m te ka itilize pou lòt bagay. Paske at the time, m pa t vrèman genyen okenn lajan save. M ta di m gen yon 6 mwa saving pou si m ta pèdi travay mwen, ke m gen lajan sa ki kapab sipòte. Ok? Oubyen m pa t gen lajan ke m ap kontribye nan retirement at the time. So, gen anpil lòt bagay ke m te ka fè, ki te ka vin mete m nan yon pozisyon pou m fè kè madanm mwen pi kontan, you know, for a longer period of time. M pataje istwa sa jis pou di nou, ka peye pou yon bagay pa vle di ou ka afford li. Ok? So, ann gade kèk fason ke nou kapab analize pou nou wè èske nou ka afford yon bagay oubyen èske nou jis ka peye pou li men n pa ka afford li. So, premye check lan se, èske si w fè depans sa pou bagay sa w ta renmen an, èske l ap afekte bill ou, oubyen bill ki nesesè? Sa vle di, you know, ou konnen, peye kay ou, peye bill dlo, bill limyè, achte manje met nan kay la. Èske si w depanse sa, lè mwa a rive pou peye bagay sa yo, èske l ap afekte l? Si l ap afekte bill sa yo, then sa deja yon non ou pa ka afford pou achte bagay sa. Dezyèm check lan se, èske w gen yon emergency saving pou 6 mwa? Ok, si w pa genyen l tou, èske ou gen plan chak mwa ke ou gen yon kontribisyon ke ou fè pou al sou account saving sa, pou bati saving sa pou 6 mwa? So, si w fè depans sa nan bagay sa ou vle achte a, èske li p ap afekte kontribisyon ke w ap fè chak mwa pou al sou saving, emergency saving sa ke w ap kreye a? Twazyèm check lan se, èske ou genyen high interest debt? Ok, èske ou dwe lajan ki genyen yon enterè ki vrèman wo, tankou sou kredi kat? Kredi kat, enterè kredi kat, most of the time it's like 20 something percent. Ok, so kidonk ou dwe, oubyen ou ta sipoze peye lajan sa ou dwe an, jis paske l ap koute w plis kòb, si toutfwa w al fè tèt ou plezi, ou pa peye kòb sa, li pral koute w plis kòb, e li pral fè, you know, fiti ou pi sere toujou avan ou ka gen libète vrèman avèk lajan. Katriyèm check lan se, èske depans sa, it's gonna generate income? Ok? So, si m depanse achte bagay sa, èske l ap fè m fè plis lajan? Ok? Èske l ap antre lajan pou mwen? Pa egzanp, kamera sa m ap rekòde videyo sa. Si m deside al fè foto pou moun, oubyen fè videyo pou moun, m ap chaje yo. Ok, m konnen sa se yon fòm de envestisman kote ke m peye lajan sa nan kòmansman, men m konnen ofiyamezi, lajan, bagay sa m achte an, li pral kreye fason kote ke m ap fè lajan, e ofiyamezi l ap peye pou tèt li. So, kidonk, sa se yon fòm de envestisman li ye. So, m pa gen pwoblèm fè depans sa. Senkyèm check lan, sa plis yon bagay ki pèsonèl a mwen menm, sa vle di mwen menm mwen fè li. Ou menm, ou gen dwa analize pou wè si l aplike nan vi w. Pou mwen, pou m fè depans lan, èske m ka, m konsidere èske m ka achte bagay sa a de fwa san pwoblèm? Ok? Sa vle di, si m t ap achte kamera sa a ki koute 1000 dola, èske m ka achte de nan kamera sa yo kounye a la, epi li p ap afekte tout lòt chèk sa yo ke m te pale avan, li p ap afekte bagay sa yo. So, kidonk mwen se analiz sa m fè avan menm mwen depanse l. Sa pa vle di chak ti grenn bagay w ap achte oubyen chak ti depans w ap fè pou w rale kaye w oubyen pou w sesi sela pou w ap fè analiz pou w wè èske ou ka afford li. Sa pa vle di sa ditou. But, sa k enpòtan se konnen ki valè lajan w ap fè, ok? Then ou menm, w ap set limit, ki limit ou twouve ke si w ap fè yon depans ki plis ke sa, then yeah, li nesesè pou fè analiz pou wè, can I afford this thing? Èske bagay sa nesesè? You know, se lè sa ou fè check sa. Ok? Limit ou gen dwa 200 dola, si w ap depanse plis ke 200 dola pou yon bagay, then ou gen dwa deside fè l. Limit ou gen dwa 1000 dola, li gen dwa 5000 dola. Sa pral depann de ki valè kòb w ap fè, epi tou kisa ou comfortable avèk li pou depanse san pwoblèm. Ok? So sa, li diferan pou chak grenn moun. But jeneralman, li bon pou konnen, ok, gon limit, kote ke si ou depanse limit sa, then li nesesè pou analize pou wè, ok, is this thing worth it to buy it? So, mèsi dèske ou pran tan pou gade videyo sa. Si toutfwa ou poko subscribe nan channel lan, ou kapab subscribe kounye a la pou fè pati kominote sa. E si toutfwa ou poko like li, like videyo a oubyen kite yon comment, paske se lè ou fè sa, YouTube kounye a la itilize sa pou pataje videyo a pou plis moun kapab wè li e pou kominote a kapab grandi. So, m ap vrèman apresye sa si toutfwa ou like videyo a oubyen ou kòmante nan videyo a. So, mèsi anpil.